Frè m ak sè m yo, bonjou! Bonjou! O wi, nou gen rezon pou nou di Bondye mèsi. Nou gen rezon Alelouya! pou nou leve nan pye Bondye maten an, paske nou dòmi, nou leve. Si se pa t gras Bondye, frè m ak sè m yo, nou te ka pa t ap la maten an. Paske anpil moun pase pa lanmò, anpil moun leve yo jwenn yo sou kabann lopital. Men nou menm, si nou kontinye ap viv, se pou nou kontinye loure Lesenyè. Amen. Se pou rezon sa a, nou pral chante avèk fòs nan nimewo 30 pou nou kapab resevwa sa Bondye li menm li pote pou nou maten an. Je chanterai, Seigneur, tes œuvres magnifiques, ton auguste pouvoir, ta suprême grandeur. Au concert de tes saints, j'unirai les cantiques que pour toi me dicte mon cœur, que pour toi me dicte mon cœur. Au cœur de l'Éternel, la parole est féconde. L'univers fut jadis l'ouvrage de sa voix. Il dit les éléments, le ciel, la terre et l'onde. Du néant sortent à la fois. Du néant sortent à la fois. Amen. Amen. Nou pral li nan Apokalips 20, vèsè 12. Li di nou, Et je vis les morts, les grands et les petits, qui se tenaient devant le trône. Des livres furent ouverts, et un autre livre fut ouvert, celui qui est le livre de vie. Et les morts furent jugés selon leurs œuvres, d'après ce qui était écrit dans ces livres. Kidonk, frè m ak sè m yo, apre sa, mwen wè tout moun ki te mouri yo, gran kou piti, kanpe devan fòtèy la, yo louvri yon bann liv, Apre sa, yo louvri liv ki gen non moun ki gen lavi yo, yo jije tout moun mouri yo dapre sa yo te fè, dapre sa ki te ekri nan liv la. Kidonk, liv jijman an, ale di n ap pale pou dènye lè Jezi Kris retounen. Sa vle di moun ki vivan yo avèk moun ki te deja mouri yo pral resisite pou nou kanpe devan twòn nan, pou nou kapab tann sa ke nou te rekòlte a. Espri pwofesi di, li jou pou decision. And lòm ap kanpe fas a fas ak eternity. Sa vle di, wou! Sa lè ou gen tan, sa lè moun ap konprann kòm the recompense pou transgress la loi de Dieu, commandments. Ou pa bezwen konnen ta. Ou bezwen konnen kounya. E sa k fè frè ak sè nou yo. Sa pou sa Bib di jodi a jou pou sali. Jodi a se jou sali. E l di ou menm ki gen zòrèy tande kisa pawòl la. Ou tande pawòl sa kounya, ou tande meditation kounya, ou sove. Ou gen responsabilite. Ou pran, ou sove. Ou pa pran, ou ka pran demen si Dye vle, but it's some terrible, terrible jwèt. Terrible jwèt. Kidonk, frè m ak sè m yo, bagay la p ap dous. Jijman an p ap dous. Jodi a jou pou sali. Pou moun ki fè sa Bondye mande yo, se yon lajwa l ap ye. Hallelujah. Se sa k fè nou tout ta renmen pou nou resevwa jijman sa avèk lajwa. Se pou rezon sa maten an nou pral leve nan priyè dentèsesyon nou, ki se sè Sylvia Tounage, sè Isha Tounage, sè Tamaïka Tounage, frè Paul Tiner, le petit Cairo, e Madison. Madison se yon fi oubyen yon gason? Madison? Ok. Richard. E se pou rezon sa maten an, nou sot leve chak frè ak sè nou sa yo nan lapriyè. E ke Bondye li menm li kapab pase nan lavi yo, e ke sa ki malad yo kapab geri yo, sa yo ki malad espirityèlman kapab, Bondye kapab ranpli yo avèk Lesentespri. E sa ki poko nan chemen yo a, nan chemen Bondye tou, ke Bondye li menm li kapab ramne yo, frape yo a la repantans. N a pral fèmen zye nou. Mèsi nou di w Papa paske ou se yon Bondye ki gran pou nou. Apre ou menm pa gen lòt ankò. E nou remèsye w paske ou fè nou dòmi, ou fè nou leve. E nou santi nou rejwi paske nou nan chemen w. E nou mande w kapab pase lakay chak frè ak sè nou sa yo maten an. Sa yo ki malad ou va geri yo, sa yo ki atriste ou va pote lajwa pou yo, va pote esperans ki se lavi etènèl. Nou mande w kapab desann pami nou, Senyè, e ke chak frè ak sè nou ki k ap tande nou, ke nou pa leve, nou pa konnen non yo, va antre lakay yo maten an, yo va fè mirak nesesè pou yo nan lavi yo. O non de Jezi Kris, amèn. Amèn. Maten an, nou tout konnen liv n ap li a se Événements des derniers jours, non tit an kreyòl la ki se Dènye kriz nan monn la, ki se non chanèl YouTube la. Nou nan chapit 3, e nou konnen chapit 3 li gen plizyè tit ladan li. E tit n a pral li maten an, nan chapit 3, li di, Esplikasyon dè Leya. N a pral fèmen zye nou. Papa nou ki nan syèl la, nou remèsye w paske ou gran. Mèsi paske ou pami nou. E nou mande ou va voye Lesentespri w kapab pale pou nou, Senyè, e ke tout sa nou gen pou nou di, nou pa al di l selon de nou menm, men nou va di l selon de Sentespri, ke chak frè ak sè nou yo kapab edifye e repanti. O non de Jezi, amèn. Amèn. Dèle esplikasyon. Lannwit lan tris, lontan ap eseye, men maten an reta pa gen pitye diven. Paske, si mèt la ta deja retounen, li te ka jwenn anpil moun pa prepare. Si Advantis yo, apre gwo desepsyon 1844 la, te kole byen fèm nan lafwa yo e si yo te mache ansanm sou chemen pwomès diven an te louvri a, yo te aksepte mesaj twa zanj lan, epi si yo te pwoklame li nan mond lan avèk pouvwa nan Sentespri a, yo t ap wè delivrans Bondye. Seyè a t ap travay pisan atravè yo, travay la t ap gentan fini, e Kris la t ap deja retounen pou l bay pèp li a rekonpans li. Li pa t ap volonte Bondye pou Kris vini ta konsa. Pandan 40 an, enkredilite bougonnen ak rebelyon te pouse ansyen pèp Izrayèl la kite peyi Kanaran, menm peche yo retade yo antre nan mond modèn pèp Izrayèl la nan syèl Kanaran. Pwomès Bondye yo pa t echwe nan Nika yo, enkredilite, lespri mond lan, ak tout nan moun ki pwofese yo soti nan Bondye, te kenbe nou nan mond sa gen peche ak lapenn pandan plizyè ane. Legliz Bondye a te akonpli travay ki asiyen nan li dapre kòmandman Bondye a. Lemond antye ta deja avèti mesaj la e Seyè Jezi Kris ta deja retounen sou tè nou an avèk gwo pouvwa laglwa li. Kidonk, frè m ak sè m yo, la a n ap pale, dapre sa ki ekri, li esplike rezon Bondye li menm li pran tan pou l retounen sou tè a. Paske si Bondye li menm li te gentan retounen, li t ap jwenn anpil nan nou pa prepare. Wi, 40 ane, li di, 40 ane, ansyen Izrayèl pa ka antre nan Kanaan. Pouki? Poutèt plenyen, peche, enkredilite yo, rebellion, tout bagay sa kite pèp, ansyen pèp Izrayèl pou antre. And li menm, menm situation pou jodi a. So, E n ap gade li di nan ansyen, e lè Advantis yo te resevwa mesaj nan 1844 la, si yo te kenbe mesaj sa, yo te pwopaje l atravè lemond, ou pa t ap la jodi a. Nou te ka pa t la jodi a, nou pa t ap gentan fèt, Jezi Kris t ap gentan retounen. Wi. Ou konprann? E l te ka jwenn anpil nan, anpil moun pa t ap prepare tou. Right. Se rezon sa ki fè Bondye li menm li poko retounen. Right. Paske se pa kòmsi pwomès Bondye bay la, se pa paske. Li pa nan fot. Li pa nan fot non. Bondye di l ap vin, l ap vin dèyè nou. Li pa nan fot, li vrè. Men se paske enkredilite nou yo, Bondye li menm li vle pou nou repanti, li vle pou nou prepare tout bon vre pou mesaj sa ke l te bay an 1804 la, jounen jodi a la, pou nou pwopaje l atravè lemond jan nou menm n ap fè a la. Ou menm se preche l, preche mesaj sa, paske nan mond sa n ap viv la la, li vrèman tèt di. Li pa ansyen pou tan, pou tan lontan. Right. A vle di anyen pa nouvo, anyen pa ansyen ni nouvo, a vle di tout bagay, pawòl Bondye pa janm ekspire. Bagay Bondye toujou nouvo. Kidonk frè m ak sè m yo, ou menm ki poko asepte Jezi, fè lapè ansanm avèk li, ou menm ki gen mesaj la nan men w, ki gen verite a, pataje l paske Jezi Kris li menm li bezwen retounen, men l bezwen jan w ap prepare w la pou ede yon lòt prepare tou. Ke Bondye kapab beni nou e ke Bondye kapab ede w konprann e asepte li nan lavi w. Se pou rezon sa nou pral chante dènye stwòf la nan nimewo 30. Le monde passera, ce superbe édifice. Un jour se perdra juste dans ses fondements. Ta sagesse, grand Dieu, ta bonté, ta justice subsisteront dans tous les temps, subsisteront dans tous les temps. Amen. Mond la gen pou l pase. Tout sa ki ladan l yo gen pou kraze, tout sa ki ladan l yo gen pou fini. Men, lanmou Bondye, pouvwa Bondye ap rete etènèl. Amen. E se pou rezon sa a n ap pral fèmen zye nou pou nou kapab mande Bondye pou l kenbe nou nan chemen li, paske nou bezwen al viv lavi etènèl ki p ap janm fini. Pap, n ap fèmen zye nou pou nou priye pa frè Hector. Amen. Mèsi Jehovah Jireh ankò. Silvouplè, padone nou, ede nou, sanktifye nou, e prepare nou pou Jezi Kris kap retounen. In His perfect name we pray. Amen. Amen. Amen.